Samy, Samantha w rele nan non w gen sou TikTok la. Pa bliye se mwen k manman w, se mwen k te fè w. Valè imilyasyon m konnen m pran pou ou. M al fè w nan yon peyi byen lwen kote w pa janm konnen, kote w pa rekonèt. Ou pa genyen m respè, w ap joure m, ou fè 1 an ou la avè m Sendomeng, m pa janm wè w. Sa m fè w konsa pitit mwen? Kisa m fè w? Di m sa m fè w pou m met ajenou, pou m mande w padon. M pa di w m grangou, m pa plenyen ba ou, m pa pote veso m ba ou, m pa konn kote w rete, m pa konn kote w ap viv. M pou m ta menm mande pou ou pitit mwen. Si kounye w wè w limena, se gras a mwen manman pase anpil mizè pou w fè yon pitit, ou pote l 9 mwa nan vant pou w ba l tete. Lè m gwo vant ou Samy, m konn fè 8 jou san benyen, m pa janm benyen, m pa janm lave kò m. Lè m gwo vant ou. Pitit mwen, mande w gras, tanpri souple. Ou wè m pa ba w madichon. Sèlman m ap priye Bondye pou ou, pou Bondye chanje lavi w. Pou Bondye konn fè w konnen sa k rele yon doulè, Samantha. Doulè manman. 9 mwa nan vant 18 mwa tete. Imilyasyon m te timoun. M arive gen yon bebe. Ebyen kounya la si w wè w ap imilye m paske m pa genyen. W ap imilye m. Nan 4 pitit m genyen yo, se ou menm ki ap fè m tout sa w ap fè m yo la. E m gen Linda premye pitit mwen. M poko janm jwenn yon mo nan bouch Linda. Men ou menm ou benyen m, ou savonnen m, ou fimen m, ou fè m tout sa ou pat dwe fè m. Ou pa konnen kounya la ou yon kote w ap byen pase. Se apre Bondye, se mwen menm. M mèt pat fè anyen pou ou. Bon m te mèt pat ba w lekòl, m pat fè anyen pou ou. E ki dire m te fè yo. Ebyen, nou pa gen pwoblèm. M ap priye Bondye pou ou pou m wè si Bondye a chanje lavi w pitit fi m nan. Bèl pitit fi m nan. M renmen w anpil. Sou kè m ou ye. M pa rayi w. M pa panse mal pou ou. Men m rayi sa w fè m yo. Ou tande? M rayi sa w fè m yo. E sa fè w wè m vini la sou TikTok sa la, m fè TikTok sa menm pou ou la menm. Pou m ka pale avè w, pou zanmi w yo wè kòman w ap imilye manman w. Manman w ki fè w la pitit fi m nan. Bondye konnen. Bon, mezanmi, na eskize m anpil, paske se pou sa m pale. Se pa move manman m move manman. Mwen m se yon bon manman. M ap bliye tèt mwen pou m sonje pitit. Nou tande. Na eskize m, tout moun k ap gade m. Men manzè fè m twòp. Li fè m mal. Manzè fè m twòp. Li fè m mal. Kote l ban m yon pitit pou m gade pou li. Lòt la nan men papa l. Li remèt papa pitit la pitit la. Depi piti. Bon papa pitit la vini, manman m ye m te ka pran l, m pa ka pran l paske m gen responsablite pa m sou tèt mwen. Se pa move manman mwen, m se yon bon manman, yon manman ki konprann, yon manman k ka ede yon pitit avanse. M pa sere anyen pou pitit. Sa m jwenn fè, m ap fè l pou pitit. Paske doulè pa dous. Depi w fè timoun nan, fò w koresponde l a sa l gen bezwen. Moun k ap pale, k ap di, se mari l mwen, mwen pa pran mari, m p ap janm pran mari. Jamè dans ma vie, m p ap janm fè yon bagay konsa. Mwen menm mwen m fè tiktok la pou Samantha paske se yon pitit doulè m li ye se yon pitit ki fè m mal m pase mizè ansanm avèl ou tande m pase anpil mizè avè Samantha m panse Samantha pa tap sove e lè fini lè m vin ap pale l pou yon sèten de bagay lè l fin fè premye pitit li sa l fè. Li met men nan kòlèt mwen. Li kenbe kòlèt mwen, l goumen avè m tankou de fanm. Li te ti nouris, li te gen 3 mwa. Sa e pa bagay pou m ta di nou non mezanmi. Men ki m ap mache, machin prèske kraze m. Mezanmi, yon moun ki poko gen pitit, se yon vi l ye vrèman Bondye bay li. Men pa touye tèt nou. Pa al nan dyab. Mwen menm m gentan fè sa yo. Bon mwen menm si m pat gentan fè yo, Samantha banm depi fè pitit. E mwen m kwè m fin fè pitit. M fè l bonè, men m fin fè pitit. Samantha banm depi fè pitit. M ap pale avè l se pou l reponn mwen, paske l monte sou mwen tankou se matlòt li, e m pa matlòt li. Tande, pa matlòt li. Pa matlòt Samantha. Li menm m pa konn si l ta ka matlòt mwen, mwen menm m pa t ap janm matlòt li dans ma vie. Bena eskize m anpil, se sa k fè m fè TikTok sa, mezanmi, mèsi anpil, pòte nou byen, ke Bondye beni nou. Ooh, sa k di l poko gen pitit, mama chérie. Manmzèl gen 2 pitit. Manmzèl Samantha gen 2 ti gason. Li gen yonn li lage nan men m depi sou 3 zan, li gen 5 an la.